Bonjou, bonswa tout moun. Nan videyo sa jodi a mwen pote nouvo tèm WhatsApp Delta ki fenk soti a pou nou zanmi m. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo a avèk tout link WhatsApp la pou si ou potko gen WhatsApp sa pou ka telechaje l. Se yon vrèman bèl WhatsApp, nouvo tèm sa fenk soti zanmi m. M ap mande si w potko abòne, pa neglije fè sa kounya la zanmi m. Peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like epi kite yon grenn kòmantè pou di nou sa ou panse de WhatsApp la. N ap antre dirèkteman nan videyo a. Lè nou fin telechaje WhatsApp la, nou fin enstale l, n ap antre sou WhatsApp la pou n al ajoute tèm nan. M kite link WhatsApp la nan deskripsyon videyo a pou nou oubyen nan premye kòmantè a avèk tout link tèm nan. Lè nou rive sou WhatsApp la la pou nou ajoute tèm nan, n ap prale la nan paramèt. Epi la n ap desann. N ap prale nan magazen de tèm Delta. Epi la n ap prale nan aplike. Epi la n ap prale nan download. Epi la n ap pral ajoute tèm nan. Sa se tèm nan, m ap klike menm sou li. Epi la m ap tounen pou m tounen antre sou WhatsApp la ankò. La zanmi m, ou wè jan WhatsApp la gentan bèl, ou wè jan li gentan ap anime, se waw. WhatsApp la vrèman bèl zanmi m. Mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. N ap mande w si w potko abòne, pa neglije fè sa kounya la zanmi m. Pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w, menm jan w dekouvri bèl WhatsApp sa, pou yo menm pou yo ka dekouvri l tou. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo.